Bonjou, bonjou Facebook, kòman nou ye? Sijè a di ann fon ti pale sou la fami. Yon ti pale sou la fami. Kijan w jere fanmi an? Ann pale sou gason. Ou menm gason. Oh, shit. Ou menm gason, èske lè w anndan kay la, se madanm nan sèlman ou kite ap bourike? Gason antanke gason, si madanm nan ap fè manje a, ou ka pile pwa, ou ka graje kokoye a, m pa kwè anyen ap sot nan ou non. Anyen ap sot nan ou si w fè sa. Timoun nan ap kriye, ou ka chanje daypè sou li. E ou ka chanje daypè sou timoun nan si l ap kriye. Ou ka benyen timoun nan. Pa kite se manman ki anndan kay la k pou fè tout bagay. Ou menm gason, si w pa konn fè manje, ou ka aprann fè manje pou lè madanm nan sot travay, pou l jwenn kay la clean epi ou fè manje kite pou li, sa ap bèl. Sa ede fanmi an. Madanm nan mwens redi. Menm nou nan yon sistèm Ayiti, se gason k pou al travay, pote kòb epi manman. Se fanm nan, se li k pou lave, li k pou fè manje, li k pou fè tout travay. M panse nan nou jenerasyon sa, yon gason ta sipoze konn fè manje, ta sipoze konn lave, konn pase. Se pa fi a ki ap ou ap bourike vire tounen. Si fi a nan kay la, nou toulède off. M panse nou toulède, pandan fi a ap fè manje a, gason ap lave veso, l ap graje kokoye, l ap pile pwa. Ou konprann? So nou kapab. Sa pa yon pwoblèm. Ok? Sa pa yon pwoblèm. Just met men ansanm pou nou fè manje yo. Ou konprann? Met men ansanm pou nou fè manje yo. So, manje. So, lè nou toulède ap travay, nou toulède ap fè bagay sa yo, m panse li bèl. Se pa sèl fi a k ap bourike. Ou konprann? Se pa sèl fi a ki ap bourike. M panse lè nou toulède mete men ansanm, lè nou toulède mete men ansanm, li pi bon. Lè nou toulède mete men ansanm, travay la vin pi fasil. Se pa fi a pou w ap kite bourike, fè tout travay. Ou konprann? So, ou sipoze mete men ansanm. Mete men ansanm pou bagay la ka fini pi vit. Mesye yo, konsèy mwen pou nou, aprann, aprann, aprann pou nou ka ede medam yo anndan kay la. Pou e pa sèl medam yo k ap bourike. Ay, se yon bèl sipò l ye lè w ede madanm nan. E lè madanm nan sòti, l al travay, se ou k off. Lè l vini, l jwenn kay la bèl, kabann ranje, ou pase mòp, ou bale, ou fè manje, ou fè kè l kontan. Ou konprann? Ou fè kè l kontan. Ok? Pran nòt, mesye, pran nòt, pran nòt. M vin pot bon konsèy pou nou. Bon konsèy m pote pou nou la. Pran l wi, piga nou jete l non. M pot bon konsèy pou nou la. Nan kay la, ede madanm nan. Pa kite sèl. Tankou lè n al fè makèt la, lè l pran baskèt pou l mete bagay yo pou l achte, ede li. Pase n ap fini pi vit. Anpil men chay pa lou. Lè w met de men ansanm, travay la fèt pi rapid, pi vit. Pa gen kri. Nou konprann? Travay la ap fèt pi rapid. Se konsèy mwen pou nou, mesye yo. Mete men ansanm. Sa pa vle di ou pa gason pou sa. Si ou te, banm di, si ou te ale Walmart la, epi lè w sot Walmart, ou te gen pou w te pase yon kote yon moun. Si w rele madanm nan w di l sa, sa pa vle di w pa gason pou sa. Mesye, pou fwaye a kapab byen fonksyone, se Bondye ki mèt fwaye a, men fò gen prensip, fò gen disiplin. Pa di w si w sot Walmart ou pase kote yon moun la, ou pa rele madanm nan w di l sa, sa pa vle di w pa gason pou sa. Ok mesye. Aprann fè manje nan kay la, l ap ede madanm nan. Se pa madanm nan k ap bourike vire tounen. Ok. Pase mòp, lave veso, mesye nou kapab fè l, bann parese. Mesye leve sou kò nou. Nou ka fè manje tou. Al sou YouTube. Si madanm nan pa gen tan pou l montre nou fè manje, al sou YouTube, al aprann jan moun fè manje. E isit Ozetazini, anpil gason fè manje. Anyen p ap sot sou nou, mesye, si nou aprann fè manje. Fè kè madanm nou kontan, paske madanm nou l ye, l ap mwens redi avèk timoun yo, ede l. Met men ansanm, de men. Travay la ap mwens, li mwens redi. Pandan l ap fè manje a, si gen rad pou lave, lave rad yo. Ou konprann? Sa p ap sòti anyen nan nou, mesye. An nou jenerasyon sa a fè, ou tande gason just al travay, yon sistèm nan Ayiti. Gason al travay, pote lajan, se fi a k pou bourike, li k pou lave, li k pou fè manje, li k pou fè travay nan tout kay la, li k ap teke timoun yo. Mesye, bay madanm nan yon souf. Nou kapab ede l pou l mwens fatige, pou l mwens redi. Mango, mango, mango. Where's the mango? Nou kapab, mesye. Pa gen eskiz, pa gen eskiz. Se fanm nan k ap fè sesi, k ap fè sela. Non, nou kapab ede l. Anyen p ap sot nan nou. N ap toujou rete gason. N ap toujou rete gason foulab. Dayè, y ap aplodi nou, y ap di kèt, misye toujou ap ede madanm ni nan kay la. Se pa madanm ni k ap fè manje, k ap bale, k ap pase mòp, k ap netwaye, clean timoun. Lè al fè makèt la. Si w pa konn non bagay yo, sa pou kay la bezwen, antanke gason, ou ka fè l ekri yo pou w nan yon papye. Pase l fatige l sot travay. Se yon imen l ye, li pa yon wobo. Pou nou kenbe fanmi nou solid, mesye. Epi respekte fwaye nou, respekte madanm nou, pa kite okenn lòt fi vin derespekte. Ok! Mesye yo, lè w gen yon sèl madanm sa pa vle di w pa gason pou sa. Okontrè se ou k jènjan, ou fè yo gen respè pou madanm nan. Ou fè pou moun pa derespekte madanm nan. Ou konprann? Yon ti konsèy pou mesye yo, madanm yo Ayiti k poko vini, konsèy mwen pou nou, pa tèlman kole sou zanmi, sou zanmi k ap pale vye bagay chanalite, kole, tande plis bagay levanjil, tande plis mizik evanjelik, epi li bib nou, fokis, rete kole sou Bondye epi madanm nou ap jwenn nou fidèl lè l sot Ayiti, pa gon fi k ap yon lòt fi k ap rekonèt nou. Se sekrè sa tande ok mesye. Pou nou pa konn lòt fanm sou madanm nou pandan madanm nou Ayiti. E pou medam yo tou, pou pa pran, si mari w Ayiti pou pa pran lòt, pou pa pran lòt nèg sou li, m kwè se menm sekrè a tou. Fokis tande levanjil. Rete konekte sou Bondye. Tande plis levanjil epi kenbe bib ou fokis pase la pawòl la se Bondye, Bondye se pawòl la ok se konsèy mwen pou nou pou kenbe fanmi an solid fonde fanmi an sou lapriyè sou Bondye lè nou leve pou nou nan lapriyè. Epi se tande nap tande tèl fanmi, tèl pwoblèm, tèl sitiyasyon, epi nou kenbe fanmi pa nou an nan lapriyè. Nou kole sou Bondye, fè tout sa ki bon. Bay Bondye premye plas nan fanmi an, nan fwaye a. Lè madanm nan ap pale anpil, nou menm fè silans, pa pale anpil tou. Sa pa vle di ou pa gason pou sa. Pa tire kou sou fi a, menm lè l nève nou. Ok, se bon konsèy mwen pou nou. Bondye beni nou, bòn joune. Se ti konsèy pa mwen m te pote pou nou, pou fanmi an. Respekte madanm nan, kèlkeswa tit li, respekte mari a, kèlkeswa tit li. Pa gad youn sou aparans. Se ti konsèy mwen m te pote pou nou pou jounen an. Bòn fen jounen, ke Bondye beni nou. Moun k ap pataje, k ap pèdi tan, ki pran ti tan pou pataje, pou voye videyo a bay lòt moun, ke Bondye beni w, ke Bondye vizite fwaye w, ke gras Bondye vide sou ou, ke fanmi w rete solid jiskaske nou granmoun ansanm, jiskaske Jezi tounen. Nou youn respekte lòt. E sou la, m te vini, m te gen yon lòt sit mwen gen pou m pataje avè nou. Legliz, lè w legliz, kijan ou fè, èske legliz gen tout klas de moun, gen tout sòt de tip de moun, men Bondye ba nou yon bib, yon chan de sòs pou nou youn pa gade youn sou aparans. Lè w legliz, respekte moun ki klin legliz la, paske si l pa t klin bathroom nan, ou pa t ap ka premye moun pou respekte, respekte moun ki klin bathroom nan, paske si w t al pipi, bathroom nan te sal, ou pa t ap ka pipi. Ok. E respekte moun usher yo, respekte madan pastè a, respekte pastè a, respekte lidè yo, respekte pouvwa yo, respekte kèlkeswa tip de moun.